genyen, Magda? Pale. Soti w ap soti la? Non, m p ap soti non. M ap manje. Ou pa chita m chita m ap manje? Talè. Sa vle di m pa gen dwa pou m poze w kesyon sa? Ouf, Magda, ban m yon ti chans pou m viv anpè non. Ban m yon ti chans pou m respire. An bon, yon ti lè pou respire? Wi. Sa vle di, ban m di w la. Ban m di w yon bagay trè byen. M pa menm kwè twalèt ou gentan sèch nan kò l. Tout lasent jounen, se moute desann, pase fa, awoze zong, ap mache frekante yon pakèt bann jenn gason nan lari an. E konsa ou bezwen pou m fè w respire an? Hein? Wouch Magda, m pa nan kòlè tout jenn gason. Mwen nan kòlè yon sèl jenn gason. Epitou m pa wè kisa sa genyen de mal si m renmen avèk yon jèn gason pou m pa ka fè womans ansanm avèk li. Ban m di w yon bagay. Sa pa pwoblèm nan non. Ou nan kòlèt yon sèl jenn gason. Wi. Menm wè w sanble yon moun, sanble yon ti poul malfini genlè dèyè paske jèn gason sa w ap pale a la, m pa menm kwè w te gentan konnen l ase pou tout nan tout lari pou ap rikannen ansanm avè l. M pa kwè w te konnen l ase non. M pa kwè w te konnen l ase avan yo vin la. Sa son jalouzi w ap fè la Magda? Jalouzi? Ou genlè te bliye bwose dan w maten an? Jalouzi. Jalouzi poukisa? Gade m byen pou w wè. Ou menm ki pi gran pase m, ou pa posede anyen, m posede plis bagay pase w, w ap di jalouzi. Poukisa jalouzi a? Wi Magda, sa ka sou moun jalouzi. Sa ka rive ou posede bèl kay, machin, ou gen lajan se vre, men ou pa gen yon mennaj, ou pa gen lanmou, ou pa gen sa k pi enpòtan. Ey, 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 ou kòmanse rive twò lwen, oke? M pa gen lanmou, m pa gen sesi, m pa gen sela. Ou pa santi sa? M kòmsi m pa konprann. Mwen menm ki te pou di w sa? Ou vle bat mwen nan kay mwen oubyen? Men pran kòlèt mwen non. Non, m p ap bat ou. Pran kòlèt mwen? Non, m p ap bat ou, kay ou pou m pa ka bat ou. Mwen wè w rive twò lwen. Gad on koze. M pral. O Bondye papa gad mizè m nan gad pwoblèm mwen gad tray mwen gen de bagay ki te rive w pito w te mouri. Epi tou, m wè w kòmsi ou s on moun lè y ap pale ansanm avè w anvan w ta moute, ou ta sesi, ou ta sela. Sèlman sa, sèl sa m ap di w. Se jis yon konsèy m t ap ba ou. Paske m wè w gentan vle kakaye sou mwen la, s on konsèy m t ap ba ou. Oke? Wi sista, mèsi. Mèsi pou konsèy la. M pa timoun piti, tout lasent jounen se yon konsèy, yon konsèy, menm bagay la, mèsi, mèsi. Ou pa timoun piti, ou oblije timoun piti pou yo ba w konsèy, tèt flit. Ou pa timoun piti. Non, m pa timoun piti. Sèl sa m ap di w, ou pa bezwen konsèy. M pa bezwen. Sèlman, pa panse. M ap di w byen, pa panse si w fè w kaka la. Pa panse w konnen m pral chita avèk kaka avè w pou m ap griyen ansanm avè w. Sèlman ou menm m ap fè w ranmase kaka w ap fout ou deyò la. M tou di w sa. M tou ba w avètisman. Ebyen, mèsi pou avètisman an. Mèsi anpil. M ap ba w, an pou m ap ba w konsèy, se konsa pou w ap reyaji? Non, w pa serye. Pitit, antre non, antre non. Oh, antre, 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 antre. Mezanmi! Oh! Ki eta w ye la pitit? Chita, chita, chita. Chita, chita, mezanmi. Oh, oh! Bon pitit, nan ki eta w ye la? Apa w fin depafini nèt? Kòman pou m pa depafini an? Tout kò m se pwoblèm. Vagabon fin gwòs mwen pa okipe m. Emi sa vle di banm di w talè ou pa chache yon fason ditou pou rankontre avèk misye pou fè misye okipe timoun nan depi lè w gen yon mwa men jiskaske w rive sou 9 mwa ou pa janm fè yon fason pou w jwenn avèk misye pou fè l okipe timoun nan a machè. Vagabon pa t montre m kay li non sè m. M pa konn kay li non. Sa w di m la? Talè, talè, talè. An pou ansanm avèk yon nèg. Depi nan premye ou fè plizyè plimen ansanm avèk nèg la, men kounye a jiska 1 mwa, 2 mwa, 3, 4 mwa, jiskaske w tonbe gwòs pou nèg la, ou pa konn lakay li? Se nou k ap fè moun pale moun mal konsa monchè. E nou menm k ap fè moun pale nou mal, paske ou pa ka di m pou avèk yon nèg jiskaske w tonbe gwòs pou l ou pa konn lakay li? Magda sè m, E pa sa pou nèg la te fè w. Sou rezo sosyo nèg la bloke m wi, m pa konn kote l ye. Non mwen menm, m pa t pale w sou rezo sosyo, m pale w de lakay li. Hein? Rezo sosyo tout moun ka bloke w sou rezo sosyo. Men lakay yon moun ou ansanm avèl jiskaske w gwòs pou li. Moun sa ta sipoze konn kay li, kounye a ou gen pwoblèm la kote w ka vire? Hein? Nèg la pat montre m kay li non Magda. Ou pat vle konn kay la. Ou bagay la te twò bon pou ou, li te twò dous pou ou, ou pat vle konn kay la. Kounye a ou vin plenyen ban mwen. Ann kite sa Magda. Kounye a se dènye espwa. Ou se dènye espwa pou mwen la. Se sou w met espwa. Espwa pou kisa? Pou wè si w te ka ban m yon ti kote pou m dòmi paske nan lari m ap dòmi. Ou se dènye espwa m. Premyèman, m pa ka dènye espwa w e m p ap janm dènye espwa w paske m pa Bondye. E dezyèmman tou, m pa gen ankenn kote la m te ka ba w dòmi paske chanm ou te konnen ki te vid lan, dènyèman la, fi sa vin la e sè m li ye, m pa ta ka kite l dòmi nan lari, li nan chanm nan. Ou wè, m pa gen pyès kote la m te ka, m pa ka fè anyen pou w, m vrèman dezole. Menm anba galri a m pa ka fè yon ti dòmi poutèt se nan lari m ap dòmi. Woy. Fè sa pou mwen Magda. Woy, Valérie, Valérie, silvouplè, galri pa fèt pou moun dòmi. Kisa w ap di m la? Sa w ap ban m la? Galeri pa fèt pou moun dòmi. Ou konn kisa pou galeri fèt? Pou moun chita, pou moun pale. Si w gen yon bagay ou ka met sou li pale. Galeri pa fèt pou moun dòmi. Bò galeri pou dòmi. Ou genlè pa byen. Tanpri Magda pa kite m nan lari non silvouplè Magda fè sa pou mwen. Mwen k ap kite w nan lari? Mwen k ap kite w nan lari? Oubyen nèg ki te gwòs la k ap kite w nan lari? Fè sa pou mwen. Apa moun pa mal. Ey, ey, ey! Mwen silvouplè, ban m di w yon bagay. Tande byen. M pa fanmi nèg ou an, oke? M pa fanmi nèg ou an. Pa vin bay fè siplikasyon nan pye m la, ni anyen p ap vin touche m la. Dayè ou pa ka pou di m ou gen tout tan sa, ou gen tout tan sa avèk yon nèg, jiskaske w arive gwòs, ou pa konn kote nèg la rete, ou pa konn kote pou fè, ou pa konn ki moun pou rele. Kounye a e nan pye m w ap vini. Ou pa gen fanmi? Al andeyò nan fanmi w, ale gade pou wè si w pa gen kèk fanmi ki te ka resevwa w. Pa vin fè grimas devan je m kòmsi m te nan dous ansanm avè w. Bon Magda, ki kè w genyen? Kijan w fè gen kè fi a vin nan pye w la li sipriye w malgre li sipriye w tout sipriye sa, fanm nan ansent li prèske akouche li mande w pou w menm mete l dòmi nan galeri an ou mete l deyò konsa? E pa kot manman m ou pran kè sa non. Ou konn sa m ap di w? Non. Ou konn sa m ap di w? Foure bouch ou nan bagay ki regade w. Kòm m wè w sot mande m ki moun mwen ye avan m fè w wè kiyès mwen ye la. Foure bouch ou nan bagay ki regade w. Sèl sa m te ka di w. Sèl sa m te ka di w. Wi, li regade m Magda. Li regade m. Wi, li regade w. Paske li pa menm jan avèk nou. Li gen yon timoun andedan l. Ou te kapab ba li. Li pa timoun ou, men ou te kapab ba li menm salon an pou l te dòmi, ou te kapab fè sa. Doulè yon fanm se pou yon fanm, e si w ta nan menm sitiyasyon ansanm avèk li, kijan w t ap santi w? Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Menm jan talè a, m fenk sot ap pale avè w la, m sot di w m ap ba w yon konsèy. Ou te di m ou pa bezwen konsèy. Mwen menm non pli, m pa bezwen konsèy ou. Afè w ap vin di m se yon fanm menm jan avè m li te ye, m te ka fè sesi, m te ka dis, m te ka dat la, m pa bezwen konsèy ou non plis. Oke? Pour ton information. Antouka, m pa t atann sa de w. Dayè ou pa gen dwa pou di m sa, oke? Kay mwen se pou mwen, m fout fè sa m vle ladan l, oke? Ou pa gen okenn enterè pou w ap vin di m sa, m pa konprann ou. Genlè e matlòt ou ye ki fè w ap defann li konsa? O, enposib, si l pa t matlòt ou pa t ap janm defann li konsa. Ebyen, mèsi, m p ap antre nan afè w ankò. E se paske kay ou se pou ou ki ka fè ou ka fè sa w vle avè l. Wi, kay mwen se pou mwen, pyès moun pa gen dwa di m sa pou m fè. Dam nan pa ka zanmi w li vin la l mande w yon ti kote pou l dòmi pou w mete l deyò konsa e li ansent. Al fè wout ou non enpav. E pa rikannen w pral rikannen lari a, al fè wout ou. Mèsi, m pral fè wout mwen. Ok, mèsi. Ou sanble matlòt ou wi. Pa isi non pa oh oh ki mòd bagay sa. Moun nan vini. Moun nan vin a tout chay pwoblèm ni, atò mwen menm m poko gen pitit, mwen m ta pral pran responsablite fanm ansent pou m ap bay manje, bay bwè, dòmi, epi mwen m poko menm ka fè youn menm, kisa l ye la? E piyay. E vre? Ouff, m pa ka konprann, m pa ka konprann. Sa k ap pase Magda konsa a? Oh oh. Yo di depi moun gen lajan tout bagay chanje pou yo, men ti kay la Magda genyen an avèk ti machin nan k fè l tout moun sa. Pou dam nan vini pou l mande Magda yon ti kote pou l dòmi, l prèske akouche, Magda pa ba l kote pou l rete. Epa Magda se yon lougawou l te ye? Oh oh. M sezi pou li franchman. M pa t janm konn se Magda ki t ap fè m yon bagay konsa. M t ap fè zanmi konfyans. Mwen kwè sa. Oh! Sa e pa Jimmy?